Oh. Atis la. Sa k pase w, bòs? Ou pa rockstar? Wi, mwen menm ki rockstar. Anben, yo pale m de ou anpil wi. Manti, yo poko pale w. Yo di m dans Senmak la, ou menm ki pi fò ladan. Oh! Enben, si yo di w m pi fò, konnen yo pa di w anyen. Yo di m ou fò anpil. Wi. E sa k fè m vin kote w la pou moutre m fè l. Moutre w fè l? Ou pral gade videyo m oubyen? Anben, si w moutre m fè l, sa yon bagay? Monchè, kite m manje pate a tande zanmi. Ban m ede w. Bon ede m, pate sa a, se kay madan Rockstar m sot achte l la wi. Si w te bezwen pate a, ou t ap rele madan Rockstar pou l pote pate ba ou. Kounya sa m pral manje a m ba ou fou menm. Ou pa ka ban m ti kal? Non monchè. Pou atis ou ye. Pou m ta ba w ti kal la, fò w ta fè dans Senmak la pou mwen. Dans Senmak la, dans Tony Mix ta kraze Sumfest avè l la. M ap wè. Pou ban m ti kal, fò m ta fè dans Senmak la. M ap tou ba ou l. Bon depi w fè l. Anben ok. M pral ba w bit la. Men dans, men dans. Monchè ou bon.